Hello, hello, bonswa. Aktyèlman, kòm m te pwomèt nou, m toujou o randevou. So, se chak lendi, chak vandredi, mwen di nou ke m ap fè yon live, and then mwen fè tout sakrifis ke posib pou m kapab fè live. So, aktyèlman, mwen pa nan studio m nan New Jersey, se Lowell, Massachusetts mwen ye. E jodi a, m trè kontan pou m te fè deplasman sa, pou m te vin wè paran mwen. And then, mwen gen ti sè m nan k avè m la, which is ke mwatye show a, se pa avè l. L ap fè yon ti pale, but ou konnen. Mwen envite l pou l vin fè yon ti chita avè mwen pou m te kapab fè yon ti tèt a tèt ansanm avè li so nan live show a. Epi youn nan bagay ki genyen, nou kapab wè nan tit show a, se nou pa bliye rasin nou. So, pandan m chita la, m reflechi, pandan ke m ta pral fè chwa, m te gen yon sijè ke m te pral pale, wi, but mwen postpone sijè a, mwen di ke nou pral fè rasin nou. Again, non mwen se Frantz Paulin, guys, nou randevou. Welcome to my TikTok live show ke mwen pwomèt nou chak lendi, chak vandredi ke m ap fè la. And aktyèlman la, m chita la ansanm avèk ti sè mwen, Régine Paulin, ti sè m ki vini 7 an apre m. Ti sè m ke m renmen anpil. Se yon mèt di se yon bra dwat mwen, se yon konfidant mwen, ou konprann, se youn nan moun ke m renmen anpil. And then, tèt pou nou vin pale. So, Foun, jan w tande a, salye viewers mwen yo. Hello everybody. Bon, mwen eskize mwen paske So, e le kabann ou ta pral pran? Se benyen m fèk sot benyen, epi frè a di ke fò m parèt. Fò m parèt, yeah. Pou mwen ka patisipe la. Yeah, yeah. E m pran la, avè m di, ah, sister mèt vini. E youn nan bagay ki genyen nan fè show m yo, m pa vle vini la pou m vin fake ou di mwens pou m vin make up things. And I wanna be as honest as possible. Se poutèt rezon sa ke mwen di nou ke live show ke m ap fè yo, m pa vin fè live show pou m vin voye monte or pou m vin fè views. E lè m fè live show yo, chak live show ke m fè gen yon sòt de eksperyans, yon sòt de leson ke m ap pase through my live shows. And mwen konnen ke gen anpil nan nou menm ki nan kominote ayisyèn nan k ap viv menm sitiyasyon ke mwen avèk sè m nan, mwen di fanmi mwen ke n ap pase la. Espesyalman lè w gen sa ki rele elderly parents that you ap deal avè li. Ou konprann, se pa Ayiti ke nou ye, ke w vin isit la, lè w gen paran ki deja pase 80 tan, ki k ap kouri nan 87 an, 88 an, epi ki gen pwoblèm maladi tou, epi fò w deal avèk sa yo, e ke wè anpil nan paran sa yo end up nan nursing home nan peyi isit. Se konsa ke peyi a set up. Ou konprann, lè w gen paran ki rive, depi paran gentan rive nan yon laj, ou wè ke l bezwen care, bagay sa yo, kisa ke nou menm, pitit yo fè? Mete yo nan nursing home. Mete yo nan nursing home. E se pa pou di ke ou pa renmen paran, se sikonstans yo. E pafwa ou pa gen financial means nan, and ou pa gen tan tou, swa w ap travay, epi nan kay la, ou pa ka kite paran konsa nan kay la, ou oblije mete l nan nursing home. But nou kapab di ke papa, manman, manman m lucky, paske depi lè yo vini Ozetazini, jiska prezan, laj ke yo ye a la, yo pa janm konn sa k rele nursing home, e m pa kwè ke y ap konnen li, because yo gen yon pitit fi ki poto mitan yo. Nan plizyè show ke m fè, m pale de sa, men m pa janm gen yon chans pou m chita, pou m te reyèlman asantye sou li, epi pou m fè live tou, pou m chita avèk ti sè mwen, pou m ba l tout glwa, tout glory, tout onè. Paske sa ke sè m nan fè a la, there is no way. Sa se yon ambush. Ou pa menm di si w pral pale de sa. Tout glwa, tout onè pou m bay sè mwen. Oh my God. Pou m fè sè m konnen egzakteman how much she is loved lan mitan fanmi an. E pa mwen sèlman, Harold, Claude tou. Nou renmen w anpil, Foun. Nou respekte w tou. Paske sakrifis sa ke w fè a, m pa kwè ke gen okenn moun. Papa m di se nurse. Yeah. Nurse family a. Nurse family a, oh, men Without a degree. Papa m nan background nan, papa m ap di se nurse family a. Yeah, Foun. Sa ke w fè a la, m pa kwè ke gen anpil. M konnen gen pitit ki fè li, wi. Gen lòt moun ki fè li. But, as I can say, ou se yon living proof de selfless love and selfless. Monchè, oh, Foun, m pa konn kijan, m pa konnen si mo sa egziste. Kijan ke m kapab di w, premyèman, e sè m ou ye, m renmen w anpil, e pa paske w ap take care pa manman yo non ke m take care w. Men Foun, sa w fè a vin adisyone yon lòt love nan mitan nou. Wow. Ok. Konprann? Paske m te gen yon gran frè mwen ki di m ke si gen pou mouri, pito se li menm k ale anvan pou m pa ale, but mwen menm m ap di w sa, Foun. Si gen pou mouri, Pito se mwen k ale anvan w pa ale. Paske you are the backbone of the family. Nan yon sans. Paske sakrifis ke w fè a, fason ke w mete tèt ou, pou mwen jan ke ou te kè manman m a papa mwen, Fon, I have no words. So, m ap fè show a lan yon sans pou m kapab esplike nou egzakteman. Se lan Lowell, Massachusetts ke m ye la. So, ti sè m nan li ouvè kay li, apatman. So, anvan ke m ba l pale, ban m ba nou background nan. The lady you see here lives in Lowell, Massachusetts. Ok? But yet, li gen kay li lan Delaware, Dover, Delaware. And because of some, e pa financial non, nou kapab di medical situation, paske Massachusetts healthcare is more, paske se la papa manman m te plis ye, epi se la gen asirans yo, se la gen tout bagay yo. And then, for what they are getting here in Massachusetts, lè ke sè m nan move avèk paran m back lan Dover, se pa menm care la ke w jwenn nan Yo pa jwenn asirans Yo pa jwenn asirans tou Dover, e Dover tou pa aksepte ba yo yon seri de bagay paske yo pa citizen. Yo pa citizen, so yo pa apwouve pou Yo pa apwouve pou Medicaid, pa Se Medicare, men yo pa citizen. Yo pa citizen. Yo pa ka gen Medicare. Ok. So yo pa kapab gen. So, sa vle di ke chak fwa ke paran m malad pou al lopital avè yo, son pakèt bann oblije vini Boston avèk yo, fè Nou oblije vin Boston. So, nou te vin fè yon sòt de desizyon. E desizyon se ke chak fwa nou vin Boston, se either ke m pran jou nan travay mwen pou m kondwi w, pafwa pou pran avyon, epi papa m sitou se yon moun ki pa kapab pran tout sekous sa yo, pou n ap fè prèske 6 è, sot Dover pou n rive Lowell, mwen di se prèske nenpòt 8 èdtan kondwi. Exactly. E m se manti, apre vire tounen pou m ap stop avèk papa mwen pou l al pipi, bagay sa yo, epi tan pou l chita lan machin nan, sa te vin mete yon burden sou fanmi an. Epi then, nou te vin avèk yon lòt sitiyasyon, ou wè ke ou di, a bon fan, ou pral avè yo bonè, then, te rive yon lè ke papa m te sipoze wè plizyè doktè, ki te require pou nou te fè prèske yon semèn. Yeah, nou te fè yon semèn. Ou fè yon semèn menm. Yeah, nou fè, nou peye Airbnb almost Ou rele mwen prèske 1200 dollars. Yeah, ou rele mwen la pou m voye kòb sa ba ou, pou n peye Airbnb. All this add up to the financial burden nan mitan fanmi an. Then nou chita, nou pale, nou di a fon, nou might as well move back Boston. Right? Now, move back Boston an, se pa Boston non, Lowell, paske se la ke yo gen tout healthcare yo. And then, w ap kite kay ou a, and then n ap vini vin lwe kay la. Matter of fact, apatman lan bèl, ou gen yon trè bèl apatman. Lan yon sòt de historic district lan Lowell menm, nan mitan Lowell, beautiful apartment. Then nou vin la. So those are the added costs. So tout sakrifis la, sister a oblije kite kay li, wè ke li pa gen mortgage, kay li fin peye, then li oblije kite tout bagay sa yo, pi pou nou menm fè mete tèt nou ansanm, pou nou vin la, pou l vin lwe la, pou l ka ba papa, manman mwen care ke yo bezwen an. Chak jou prèske m rele phone, se either ke w lopital avè yo, or kay doktè avè yo, se pa manman m ke w gen doktè, se papa m, se papa m gen doktè, se this, se that. How did you manage? Bon, mwen eseye manage because si yo pa jwenn care lan, ou konnen, y ap deteryore. Konprann? Le plus souvent, mwen mete tout bagay sou kalandriye mwen, m konnen kijan pou m kwonometre tan mwen. Epi m konnen ke se papa m ak manman m, epi m ap reflect lè mwen te an Ayiti, jan yo te fè anpil sakrifis pou mwen, pou mwen, it's nothing. Men, ou konnen ou genyen kat frè. Right? Men pa janm gon lè ke w gon sòt de animosity toward us, paske depi lè papa manman m rantre isit, ou mèt di a manman m gen nenpòt 20 an a 25 an, ap viv avè w, e tout kote w ye avè w, ou pa janm gen sa pase nan tèt pou di ke nou kite tout burden nan sou do w? Non, e pa pou di kòmsi, gen de fwa m konn di, ok, wow, mwen ta renmen kòmsi mwen pli pre nou, e gen de fwa, gen de, kòmsi si nou ta la, nou te ka ede m plis. Pafwa gen de appointment m gen a pa ka ale, you know something. So, m di konsa ke si petèt ke nou ka la, nou te konn a ede mwen, nou al ansanm avèk li. Men m wè ke nou lwen mwen, ke nou pa kapab fè sa, so. But nan sans sa tou, se yon trè bèl memory ke w ap build avèk paran nou. Yeah. Paske m wè jan w close avèk miss lan la. You know some, pou m kapab fè live. I was sitting, se lan kòch sa la, mwen kouche la, m ap distrè mwen. M ap gade papa m ki chita sou chèz la la, m ap gade manman m k ap fè manje. A laj manman m, ki laj manman m? 84, 85 an. pou m wè manman m ki still gen mental state li, papa m mental state li, pafwa yo fè ti pale yo, epi manman m lage yon bagay, papa m di, Chou, sa w gen la? Ou bezwen èd? M ap gade papa m ki pa menm ka kenbe bagay yo, papa m te prèske vini pou l te al ede manman mwen. M chita la m ap gade, mwen di, wow! Epi yon lòt bagay ke m ap add, ke anpil moun ki gen dwa pa konnen, yo ta di, ok, kisa ke l ap fè ke kòmsi m ta di w pou l kapab fè tout tan sa yo m ap monte desann? Paske mwen menm se lan biznis ke m ye. Paske se youn lan bagay ke lan plizyè ane ki te pase, tankou sa fè te toujou avè m, te gen dwa ka toujou kenbe yo konpay, monte desann avèk yo, paske m pa t gen yon 9 to 5 job. You know what I mean? So, se lan biznis ke mwen te ye. So, sa te ban m fasilite pafwa pou m kreye pwòp lè mwen pou m ale. Men si pa egzanp, m te vrèman gen yon 9 to 5, li t ap vrèman impossible for me. Especially, e ou konnen plizyè apwentman sa yo se lan maten ou fè yo. Èske w konprann? Byen ke aprè dè kèlke zane, tankou resamman, ok, m te tounen, ok, m te ajis pou m wè si m te kapab, for some, you know, pou m kapab fè yon ekstra kòb, kòmsi m di, ok, ban m al travay lan maten, men li te yon ti jan enposib pou m te ka keep up, gen anpil apwentman yo, m te oblije cancel yo. Tu vois? So, e sa, se youn nan de rezon, menm si kòmsi yo ta avèk nou, m gen enpresyon li t ap enposib pou nou vrèman manage. Ou konprann? E sa fè w di m kijan m konnen w mete, si w manage, paske li pa t ap fasil pou nou. Ok, ok. Li pa t ap fasil menm ditou. Pou li t ap kòmsi, gen de, ou t ap pral apwentman yo, men ou pa t ap ka, paske plis apwentman ke yo jwenn yo, se lan maten. Ok. E si w al travay, ou menm se lan maten w travay, ok? Ou konprann sa m di w lan? Ou pa gen apwentman lan aprèmidi oubyen lan aswè. Yeah, yeah, men se youn nan bagay ki gen avèk lopital tou. Lè w malad, moun yo pa konn si w ap travay. Yo di w, epi, pafwa gen de espesyalis wè papa m ap jwenn, epi lè yo ba ou a, you have to keep it up with it. You have to keep it up. And then si w lan travay, si se travay w ap travay avèk yon konpayi, imajine w ap pran jou off, you know, within a month w ap pran 3 jou. Tankou pa egzanp mwa sa, ou wè konbyen apwentman m gen avèk Yeah, yeah, ou te rele m la, ou gen plizyè apwentman vre. Exactly. So, imajine ou pral pran 3, 4 jou, 5 jou off, yo p ap aksepte w. Yeah. Now, èske w gen yon kalandriye ke ou ekri tout bagay sa yo? Paske dènyèman la, ou ban m yon lis, ou ban m kondisyon papa m menm. M ap li li, m ap gade kondisyon lepè a. Men medikaman yo, it seems that kankou ou vin tounen yon doktè, sèl ou pa gen diplòm nan. Paske ou konnen tout kondisyon yo, ou konn tout medikaman yo, ou konn kijan pou fè manje yo, ou menm vin tounen yon nutritionist pa fòs. Yes, because, you know, m ap fè l pou yon bon tan. Ou konprann sa m di w lan? Epi kote yo ale lan klinik lan, yo gen yon portal. Ok. So avèk sa kounye a yo ba w medikaman an, li lan portal lan w ale, ou kapab wè kisa medikaman an bon. Epi avèk tout espesyalis yo m toujou ap wè yo, ou konprann? Au fil des temps m vin jis aprann de tèl medikaman se pou tèl maladi, ou konprann, ki efikasite medikaman. So m vin sanse aprann de tout bagay sa yo. Epi manman m tou ki fè sik, li fè tout sa. Pafwa m konn ale lan reyinyon avè l. Epi yon lòt bagay tou, le fait que yo pa pale anglè. Ok, ou vin translator. So, m vin, yeah. Sa vle di ke, menm si kòmsi m te gen dwa di, ok, m pa la, y ale pou kont yo, bon, yo gen dwa rive lopital, yo fè pran entèprèt. But sa vle di ke m vin tèlman kòmsi m avèk yo toutan, m ap entèprèt, m ap entèprete pou yo. So, m vin vrèman konnen enbi de tout bagay, yeah. De kondisyon yo. E menm lè w fè entèprèt la, lè yo poze kesyon, yo ensiste se yo menm ki pou reponn, epi ou menm nan pou tradui. Yo pa ba w chans pou reponn pou yo, non? Wi, men Paske ou te di m sa yon lè. Ou di m ke non, yo vle fò papa m reponn anvan. Wi, fò papa m reponn, men gen de kesyon tou, tankou pa egzanp, tankou de espesyalis m al wè, yo poze kesyon yo, se mwen ki plis reponn yo paske pafwa papa m gen dwa pa menm. Tankou pa egzanp, si y ap mande, pa egzanp, si m al wè kardyològ lan, li di m konsa, ok, si y ap mande m de yon lòt espesyalis, this and that, papa m gen dwa pa konnen non espesyalis la. Papa m gen dwa pa konnen tèl, ou konprann? Gen de repons se mwen menm ki gen done yo ki pou reponn yo pou li. So, ou gen yon account, ou gen tout bagay yo, tout non espesyalis, tout non doktè yo, tout bagay sa yo. Ou gen yon kanè menm ke w ekri tout bagay sa yo? Non. Paske m konnen w se yon moun ki trè, literalman palan, ou trè òganize. Wi, tankou pa egzanp lan telefòn mwen, tankou pou apwentman yo, mwen mete tout lan kalandriye. Ok. Men tankou pou espesyalis yo, tankou mwen di w, klinik ke nou ale an, kòmsi yo gen yon portal. Lè w ouvri li avèk non papa m, e avèk kòd, ou antre ou kapab wè tout espesyalis, tout doktè, tout appointment, everything there. Epi lè appointment yo vini, yo, non sèlman yo email ou, ou konprann sa m di w lan, oubyen yo text ou. So avèk sa m gen dwa keep up with that. Yeah. Monchè, kòm mwen di w, lefèt ke paran nou pa fè nursing home, mwen trè kontan, paske m ap gade papa mwen avèk laj avanse papa m, maladi ke papa m fè a, yon maladi kè, ke papa m gen yon pacemaker, ou konprann? At any moment ke kè a ka ale, e se yon bagay ke nou konnen nan fanmi an ka rive, at any time. Men pou mwen lepè a la ap pale. Epi sa ke m apresye tou, se mental state yo. Ke papa m avèk manman mwen still gen kapabilite pou yo fè konvèsasyon nòmalman avè w. A laj yo ye a, pa pou di yo genyen dementia, yo gen Alzheimer, yo pa gen bagay sa yo menm ditou. E yo trè enbi, politikman palan, yo konn tout politik yo, yo konn tout bagay. Konprann? Talè a, jodi a, m vini la, papa m, li konnen m renmen gade Bilolo Kongo, manman m di m, ah, yo voye manda ba Bilolo Kongo, wi. M di, oh, bis kote w jwenn sa? Li di, oh, ou konnen nan TikTok mwen. Monchè, m kapab di TikTok avèk YouTube ba w yon bèl èd avèk moun sa yo. Yes, yes. Yo devlope. Eksplike m sa. Bon. Eksplike m sa menm. Nan ki sans? Bon, paske manman m toujou, pa egzanp, li toujou branche. Toujou branche. Li konn tout sa k ap pase ann Ayiti, li konn tout non bon, moun k ap fè dezòd ann Ayiti yo, tout moun ki lan gouvènman yo, tout sa, bon, bagay ke l ap konnen. Si pa egzanp ou parèt a yon foto mwen la, sou mwen la, li parèt, m di, kiyès sa? Li di, ou menm ou pa wè, ou pa konn Ayiti. M di, oh, waw, manman m konn non tout moun yo. Ou konprann, sa vin fè Sa ede brain yo vin sharp. Vin sharp. Sa vle di ke pa vin gen Alzheimer, trace menm ditou, paske m chita la, papa m ap fè bèl konvèsasyon avè m, se konvèsasyon m sonje lontan, lontan ke m ka fè avèk papa mwen. Bon, ki memori ou genyen de papa m a manman m? Lontan. Ban m yon memori de moun sa yo. Ok. Pou papa m, memori ke m genyen, m sonje, ann Ayiti, ou konnen, timoun depi w fè dezòd, yo toujou bat ou. Ok. Ah, ou pa bezwen di sa, ou pa ladan l ou menm. Mwen menm. M pa janm konnen ou pran baton. Non. Ok. Sa k fè sa, depi m fè yon dezòd, m fè yon bagay ki pa bon, manman m toujou di, ah, lè papa w vini, m ap pale l. Kounye a, lè papa m vini, sa l fè, li pran m, li mete m chita sou janm li. Ok. Pou l pale avèk mwen, tou sa. Ou konprann sa m di w? Sa te vrèman, sa te vrèman frape m paske m di, waw. M sonje w te konn ap di ke papa m te konn kale w. Oh, e mwen menm m pran baton. M se yon moun ki te dezòd anpil. Yeah. E m tèlman te konn pran baton, yo te konn menm mete chèn nan pye m menm nan tab, epi yo mete yon bagay pou m pipi, pou m pa pran lari. Yeah. A konprann? E sèl papa m sèlman ki te ka kale m, paske pa gen moun ki ka kale m, paske m prè pa tire wòch, kraze. Yeah. Epi w konnen tou. E mwen ki te pi brigan nan fanmi an. Yeah. Epi. Se sa yo di men m pa t konnen. Ah, yeah. Non, paske lè w vini se avè w m te toujou konn jwe. Dan kase sa, se ou menm ki kase dan m. Sonje sa. Yeah, paske nou te close, paske ou vini 7 an apre m. Paske m te yon jan yon pwotektè de ou menm, nan yon sans. Yeah, paske kòm mwen di, pa pou di ke paran m pa t renmen m non, but m te dezòd vre. Ou konprann? M te dezòd anpil. Men menm sa ke m kapab di w de paran mwen, Youn nan pi bèl memori ke mwen m konnen de papa m, se lè dimanch, chak premye dimanch di mwa. Memori sa se yon memori ke nou pa fè li lan fanmi ayisyèn ankò. Men, se te youn nan pilye fason ke paran nou leve nou, ki fè ke nou menm lan fanmi an nou soti jan nou soti a. Nou trè close ant frè a sè, paske chak premye dimanch di mwa, papa m te konn fè yon bagay ki rele reyinyon lan mitan nou, right? Apati de 4 è de laprè midi, tout moun nan fanmi an konnen chak premye dimanch di mwa, menm moun nan katye yo konnen ke nou menm nou gen reyinyon. E menm moun ke nou fè nenpòt bagay lan katye a, ke l te fi, ke l te gason, ke l te granmoun, ke l te timoun, yo konnen chak premye dimanch di mwa pou yo vin pote plent. Apati de 5 è, 6 è, e lè sa papa m ouvè pòt pou fanmi, zanmi, tout moun ki lan katye a ka rantre mete yo lan liy pou yo vin bay doleyans yo pou pote plent. E se te youn lan bagay ki vin mete nou menm fanmi Paulin yo trè, trè, trè close. Ki fè ke nenpòt bagay ke nou fè pandan mwa a, then se sou tab la la nou tout diskite li. E se yon bagay ke nenpòt moun ki gen fanmi kounye a la, m kwè ke se yon trè bèl prensip ke l ta ye, yon moun ki gen fanmi, ou gen timoun ke w ap leve, pou nou òganize reyinyon chak mwa, pou nou reyèlman pale, fè timoun yo vin sou tab, yo konnen ke sa se reyinyon ke fanmi an rankontre. E youn nan bagay ki genyen tou, ki fè ke finansyèman palan, mwen bon nan bagay finans, e sa fè ke show m nan baze sou finans. E lè m di show a baze sou finans, guys, ou wè sa m ap fè la, li fè pati de finans tou. Paske nou happen to be lan yon peyi wè ke elderly care pran anpil kòb lan mitan yon fanmi. Esansyèlman, nou tout gen pou nou vini lan laj sa. E si w pa ranje kabann ou, demen ou pa konnen ki kote w ap end up. E nursing home koute kòb. Understand? Paske youn nan bagay elderly care ki genyen, mwen genyen anpil nan moun ke m konnen ki rive lan laj 70 an, 80 an, ki still gen kay sou non yo, and then lè ke kounye a la yo end up pral nan nursing home, then kounye a kay ke yo gen sou non yo pa t gentan etire li, yo oblije fòse yo vann kay la, paske leta pa pral peye pou ou, menm si w te gen Medicaid, Medicaid, pandan se tan ke w gen byen sou non w. So, anpil nan nou menm lan sosyete a, nou sot ann Ayiti, nou si tèlman clingish avèk byen materyèl, e m toujou di yon moun, a la minit ke m rive lan 60 an m, 61 an, 62 an, tout byen m genyen, kay, tout bagay m genyen, pral tranzisyone lan yon bagay ki rele w living trust. E m gen pou m fè yon show sou sa pou m esplike nou, paske anvan ke m pale sou show a, m ap fè l anvan pou m vin esplike nou sa k ap fèt, then mete tout lan yon living trust. M ap still own li, but m gen dwa pran yon pitit mwen, yon pitit fi mwen ki pou egzekite l pou mwen. But they are still my byen, kankou my thing. Sa vle di ke, but si m ta vin gen yon pwoblèm pou m al nan nursing home sa pou leta te ka peye pou mwen, se fò ke living trust la ou gen 3 zan ou retire byen an pou mete l. Yo pa pou di ke si w pral malad epi w fè l jodi a, epi demen leta, non. Fò gen 3 zan prior, epi apre 3 zan, then leta kounye a kapab ede w paske tout byen an e byen w li ye, li pa pou w ankò. Kounye a ou kreye yon lòt moun, menm si l fictitious, but se konsa ke li ye. M gen pou m pale sou sa plis. But what I was trying to say is that show m yo se yon show ki baze sou finance. E se akoz de sans sa ke papa m te konn fè ann Ayiti a. Wè ke lè nou chita chak premye dimanch di mwa, nou rive m pale de finance, nou te konn konbyen kòb papa m touche, nou konn konbyen kòb manman m touche, nou konn kòman ke finans fanmi an ye. Moun deyò yo potko vini lè sa. M ap pale w from 4 è pou 6 è, anvan ke yo fè moun yo rantre. Then, papa m fè budget pou nou, epi m konnen ke chak 3 mwa se youn nan yon moun ki touche, akoz gen ti kay la m te gen dèyè a, papa m te konn lwe l lontan, e ti kay sa te konn lwe m kwè pou 200 or 300 dola chak 3 mwa, and then yo ban nou kòb la, youn se pou Claude, se pou Harold, apre se pou mwen, epi se lè sa papa m pran nou. Ou potko la, lè sa ou te, ni ou ni Ko potko la. So lè sa ou menm ou te Okay, yon bagay sa yo. Yeah, ok. Ok? What I'm trying to tell you is that nou te soti nan yon fanmi wè ke papa m te gentan enplante seed la. You follow me? E se poutèt rezon sa tou ke nou pa egoyis tou. E si m mete Claude gen soulye sa e pou Claude yo achte. Depi m te gentan mete soulye Claude la nan pye m, Claude pa ka di m retire soulye a nan pye m ankò. Konprann? Papa m di, a bon, yon lòt soulye pran li. So, misye te retire sa ki rele egoyis la nan mitan nou. Se poutèt rezon sa a, ou kapab ti sè m, ou gen nenpòt pwoblèm, ou ban m yon call, ou di m fè tèl pwoblèm, san headache. I am there for you. Èske w sonje tou, chanm ke nou te ye an, se te yon gwo chanm? Yon gwo chanm, yeah, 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 yeah. Epi li te jis separe, paske m te sèl fi, Yeah, yeah, sèl fi. M te lan dèryè, epi nou mete yon bagay lan mitan, nou te devan. Yeah, yeah, that's true. Men chanm nan se te yon gwo chanm. Yeah. M sonje sa, nou pa t gen chanm. Nou pa t gen chanm separe. Men, separe. Yo leve nou, epi chak dimanch tou, yo mete manje a sou tab. Pa t gen afè chak moun gen asyèt yo, mete tout manje a ansanm, epi nou tout vin chita arebò tab la, epi ou pran asyèt epi w ap pran. E Harold sèlman ki te konn ap fè koken. Ou pa janm sonje sa? Lè papa yo met manje a sou tab, Harold, se lè sa Harold toujou gen yon foli pou l al benyen. Paske l konnen ke lè l al benyen, lè l ap vini, tout rès manje a pral ret pou li. Oh, ok, ok, ok. Konprann? Misye fè sa yon premye fwa, l fè sa yon dezyèm fwa, epi papa m make sure fè n rete tann lè misye vini. Pou tann vini, pou nou tout tann li, papa m di misye, from now on, si w fè sa, lè w vini, p ap gen manje k ret pou ou. Epi youn nan bagay papa m te konn fè nou tou, nou toujou gen pen tou sou tab la lè n ap manje. M pa t janm konn pou ki rezon. E pen an se rezon se ke si n gen yon etranje k vini, otomatikman m konnen si m pral pran 2 kiyè manje, kounye a m oblije pran yon kiyè manje epi m adisyone l avèk pen pou etranje k vini an kapab jwenn yon kiyè. So, akoz de tout bagay sa yo, se sa ki vin enstitiye sa ki rele lakay nou an. Le savoir de partage. Nou pataje anpil. Nou renmen moun anpil. Anyen pa di nou anyen, ou vin la, si se la m ap dòmi la, m pa gen pwoblèm rale kò m la, ba yon moun dòmi. Nou pa t janm bay byen materyèl anyen. Epi se avèk menm konsèp sa ke nou menm lan Paulin yo, nou viv. And then se menm menm ki swadizan ki youtubè, ki tiktokè, m fòse w vin la, vin pale avè m. Yeah, that's so good. E pandan ke w ap pale a, w ap di ke sa, ah bon fanm, bagay sa, m di w non. N ap viv nan yon age, li lè li tan pou nou kòmanse mete yon sètèn de lòt imaj deyò a. Nou pap janm wè m nan show sa m ap vini m pral pale moun mal. Ou pa janm wè m nan show sa m pral vini m pral pale bagay lòt moun. M pale de eksperyans mwen, de eksperyans fanmi mwen, with the hope that nou menm k ap gade m yo, nou kapab konnen ke gen Ayisyen k ap viv, ki viv senp, ki pa viv voye monte, ki viv avèk les maigres moyens qu'on a. Konprann? Avèk les maigres moyens. Paske m konnen m kapab trase pakou nou an Ayiti. Nou rantre lan yon kay, yon sèl grenn chanm nan. Atè a bati, n ap voye dlo epi bagay, epi ofiyamezi, papa m travay ofiyamezi, epi nou vin grandi, nou rive kote nou rive a la. M p ap trade my enfance, fason ke m leve avèk nenpòt moun. Do you understand? Pou love ke misye ban m, manman m, papa m ban mwen, pou l ba nou, pou l leve nou avèk bagay sa yo, monchè, this is, this is, this is. Avè. Se poutèt rezon sa ke m vin chita la pou m di, ah bon, ban m chita m pale avè w, pou m kapab fè viewers mwen wè ke ki kokenn fi sa ki la, konprann, ki love ke fanmi an gen pou ou. Paske se pa lè w mouri pou m vin chita pou n al pale de ou. Se pa lè w mouri pou m ap kanpe devan sèkèy pou m ap fè elòj ou. Se pandan ke w la vivan pou fè w di w avèk tout senserite, I love you sister. Oh, I love you too. More than you think. Mwen renmen w pou tout sa ke w fè pou fanmi an e se gras a ou menm. E m di sa, pito e mwen k mouri anvan ou poko ale. Ok? Paske ou se yon pilye pou fanmi an. Ok. Konprann? E jan m wè w ye a la, m gen 7 an anplis ou, m byen kwè jan w fè pou mwen papa m nan la, m konnen m gen nurse tou. Paske ou pa janm konnen, e nenpòt bagay. E kiyès k ap nurse pa m mwen menm? Hein? Ou jèn, non pa okipe w, n ap teke sa pou ou. Konprann? Niko, Niko dèyè kamera. Ah bon, Niko. Niko ap kache li menm. Niko, ah bon, nou, ti piti sa m teke l byen. Ou bèdè nurse mwen, wi. Hein? M teke l byen, wi, ti piti sa. Yeah, yeah. Yeah. But that's what it is, guys. An kou m fè show a la, se nan sans sa, kankou kòm m di w lan Laurel, Laurel Massachusetts la la, ou konprann? Bon, hopefully nou konnen ke Laurel la nou p ap rete pou yon bon tan, paske nou genyen pou nou. Clifford, come, come say hi. Oh. Come. Ou montre pitit ou, montre pitit gason? Men pitit gason. Ou montre fanmi an. What? Gwo gason. Big guy, big guy. Say hi. You're live, Cliff. Bonswa, bonswa tout moun. Bon, a pa pale kreyòl, Cliff. M fè efò, m fè efò. Ou fè efò? Yeah, yeah. Ah! Cliff se youn, se premye, mwen di se premye pitit pitit nan fanmi an. Yeah, premye pitit pitit. M fè l bonè. Ou fè l bonè, foun? Yeah. I'm gonna sneak Hein? Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. He's shy, he's shy, he's gonna leave. Gade l stomak li. Ah! Ou fè l bonè anpil. Yeah. Yeah. Non, sa vle di ke nan show sa, se yon show finance, se yon show business ke l ye. M gen pou m pale de plizyè bagay nan bagay sa yo. M gen manman papa m ki nan chanm nan la, m garanti nou anvan ke show a fini, m gen pou mwen Mèt ale kounye a? Ou mèt ale, wi cheri nan. Ok, Ou mèt fin di fanmi yo yon lòt bagay, paske men menm m pral fè, m gen pou m fè rès bagay yo, men kisa w gen pou di ankò? Ah, m pa gen anyen pou m ajoute, ou konnen. Ou pa gen pou ajoute? You know, m timid. So, sa se ou menm bouch, m pa t konnen ke m t ap vin pale. Ou pa timid, non. Se just, ou pa gen ankourajman yo. Yeah, yeah. Ou an w ap di w timid lan la, bon, e lè m al Brezil, ou pral vin Brezil pou n al ouvè kò nou. Hein? E nou k ap gade m nan show a la, gen yon Brezil ki gen pou l vini la nan mwa de septanm, oktòb yo la. M garanti nou, w ap vin avè nou la pou n vin montre kòman bagay yo ap fèt. Lè m Ghana, lè m Thailand, e sè m ou ye la, w ap avè mwen. E menm nou genyen la pou nou fete papa manman mwen, e pa menm pou bagay maryaj non. Nou pral remèsye yo properly. Yeah. M pa pral ret tann se lè papa m manman m mouri pou m al kanpe devan sèkèy la. E pa de fak m di yo sa. M di papa manman m ou mouri jodi a. That se tout love ke m ap ba yo, m ba yo la. Pa gen gwo bagay, gwo seri k pral fèt. E se la ke m diferan, nou diferan avèk anpil fanmi. Nou pa fè ekstravagan apre moun nan ale. All the extravagant we have to do, nou fè li pandan ke manman m ak papa m la. Pase tan avèk yo, Pase tan avè yo. That is the reason why I am in Laurel now. Because mwen di ke I'm gonna make sure, anvan ke nou ale back Delaware, chak mwa, I will make it my business pou m kondwi, pou m vin la, pou m vin wè paran m. E m pa may si m vini chak semèn, chak 2 semèn, because yo plis rive lan tan lan dènye kadran yo la, ou konprann? Ou konprann? Sa se mwen papa m la jodi a, misye di m yon bagay ki frape mwen pandan l kanpe a, m ap gade l men l ap tranble, epi l ap di m, ah, Li di m, Fan, m pa dòmi menm yè swa, paske m gon pikotman, pikotman enpoze m dòmi. Ni mwen tou, yè swa m pa dòmi, m leve leve, se bagay sa m oblije pran, e m gon dan k ap fatige m. Ou wè m ap pale anpil la, se sou, e sou ibuprofen mwen ye la, e kisa m kapab ba n de mo. Otherwise la, Fon, yè swa a 4 è di maten, m pa ka dòmi, m oblije pran ibuprofen nan, m pa ka mete tèt mwen sou zòrye a. Konprann, sa se mwen papa m la jodi a, misye di m yon bagay ki frape mwen pandan l kanpe a, m ap gade l men l ap tranble, epi l ap di m, ah, li di m, Fan, m pa dòmi menm yè swa, paske m gon pikotman, pikotman enpoze m dòmi. Misye pandan l pral nan twalèt ou a, misye di m, ah, li di m, pa resisite l. Si nenpòt bagay ki rive l, pa pran chans pou n resisite l, pou n fè anyen. E sa l di? So, ou siyen pwoksi a pou li? Pwoksi an m genyen l la, okontrè demen m pral fè l ekri li pou m ka mennen l nan doktè an. Yeah, pase youn nan bagay tou, si nou gen fanmi ki elderly, gon pwoksi, pase ou konnen peyi isit, se pa konsa, fò ke gon papye pou siyen pou yo pou di ki moun ki pou pran, kòman yo rele? DNR. DNR, do not resuscitate. Ok, yon moun dwe siyen, pase se pa konsa pou parèt pou al pran desizyon, fò ke granparan, paran nou deside ki moun nan fanmi an ki pral pran desizyon sa. E se yon desizyon k tòf. M gen dwa pa vle pou misye etire plòg, ou gen dwa vle pou etire plòg, menm manman m ki madanm li gen dwa pa vle pou plòg etire, men se ou menm ki Ya, piske se sa l te vle. Se sa ke l vle. Se men fò nou mete l sou record. Fò mete l sou record tou. Ya. Epi papa m tou se sa l vle di ke fò nou cremated li tou. Yes. And then, yè li di ke li ta renmen mouri an Ayiti. I don't know ki jan sa pral posib. Ou konprann? Paske li pa renmen isi. Li pa renmen, li ta renmen tounen an Ayiti. Bon, se tout granmoun yo. E tout granmoun yo. Granmoun yo pa vle rete bò isit menn. E se youn nan bagay ke, bagay k ap rive an Ayiti a, li afekte nou tout nan tout sans of the word. Se pa menm kòmsi rantre pou al fè kòb an Ayiti a. W ap gade Claude la, 3 zan l pa ka ale. Chak fwa m ap gade frè m nan la, kè m wouj ap fè m mal. Wè patnè a malad menn, patnè a pa ka rantre Ayiti. Ou konprann? E ale, ale, ale Okap, de Okap pou w ap pran ti avyon, twòp èdèk menn. So, byen ke m pa nan politik, e m refize fè politik, but li lè, li tan, li lèd tout sa k ap fèt an Ayiti a. Ou konprann? Ou wè ke se pa anyen, se yon kesyon de greed. Ou konprann? Pou imen, menm koulè, nou soti nan menm vant, Ayisyen pou Ayisyen. M te ka konprann si se te blan ki t ap fè nou bagay sa yo. Men lè w gade w wè se pwòp pèp ou ankò, pwòp Ayisyen, nèg menm jan avè w, ki look menm jan avè w, k ap fè yon bagay konsa, k ap detwi tout yon nasyon. Li lèd. Sa vle di ke se double kouto w ap jwenn la. E m pa bezwen konnen menn, how much lajan ke ou nèg ou fè vre. Ou fè kòb la se vre, men w pa menm ka enjoy lajan. Konprann? Mesye, whatever n ap fè an Ayiti a, manyè pran konsyans men li lèd. Li lèd anpil. Kòmanse sou nèg a vès yo, rive avèk nèg a sapat yo. Do you understand? Enben, se sa ke m kapab di. Bon, m dwa konnen, an nou gade pou nou wè ke si nan fen ane a, si ke bagay yo ka rive nan yon mwayen ke pou nou kapab rantre avèk lepè a Ayiti. E si papa m rantre Ayiti, li p ap retounen ankò, ou konn sa. Yeah. And avèk kondisyon papa m ye a la, èske li wise pou n rantre avè l Ayiti? E papa m fè kè, papa m gen yon pacemaker sou li, yon monitor sou li. E kè a at only 25 pousan kounye a. 25 pousan kè a ye. Yeah. E medikaman ke papa m ap pran, ou di m medikaman ke papa m ap pran la koute 25 000 dola? 20 000 dola. 20 000 dola. E Supply monthly. Bon, chak mwa. Yeah, asirans lan peye pou li. Men si se out of pocket, it would have been 20,000. So, sa se pou kondisyon ke l genyen an, amyloidosis lan. So, family, nou menm k ap gade m nou la, lè nou fin gade show a, men kisa ke m ap mande n pou nou fè. Rale kaye nou chita, paske nou tout gen pou nou pase crossroad sa la. Nou tout gen manman, nou tout gen papa, ok? Nou tout gen elderly paran k pral rive lan laj. E menm si se pa yo menm, nou menm tou, nou gen pou n rive lan laj yo. Men menm la, m rete yon bon 20 tan la pou m rive lan laj papa m la. M va 80 tan, men lan 20 tan la, m ap lan 79, prèske 80 yo. Gon yon sètèn de preparasyon nou dwe fè. Health care se yon bagay de jou an jou k ap vin pli ridiculous nan peyi sa. Asirans, Medicare, Medicaid, men prezidan kounye a vle koupe twa ka bagay sa yo. Nursing home, assisted living, rete lan yon kay, gen yon laj ou rive ou pa ka ret lan kay la pou kont ou, fò gen moun ki pou ret avè w. E tout bagay sa yo vin tounen yon burdens, yon added cost. Si ke nou pa prepare. Epi tou lan yon fanmi tou, sòte tout moun nan fanmi an ka mete tèt ansanm. Se di ke si se ou menm ki ka brand bagay yo, èske nou mete tèt ansanm pou nou ede w even financially speaking. Sa vle di ke pou tout lan fanmi yo, lan frè yo, lan sè yo konnen gen yon kòb ki dwe vin jwenn moun k ap fè elderly care a pou l pa santi ke se li sèlman. Paske gen nan fanmi ke nou tout, kou n rale kò nou epi n kite yon sèl moun. Paske nou wè moun nan ap fè de goud epi nou fèmen zye nou, nou kite moun nan pran tout bagay la mete sou do l. Ou pa nesesèman bezwen bay kòb, men gen yon lòt bagay ke w ka bay. Ou kapab bay tan, ou konprann? Ou ka vini, ou ka vin ede, ou ka vin chip in, paske anpil moun panse se lajan sèlman ki kotizasyon. Ou konprann? Tankou Niko ti frè m la k vin la, li pa gen 2 goud nan pòch li. Paske l fèt vini. E m pa expect ke l pou gen 2 goud nan pòch li. But li bay kotizasyon l lan jan ke l kapab bay li. Ou konprann? Si l vin la pou l rete just avèk granmoun yo la, pou l kenbe yo, ba yo ti pale. A m ap wè misye la k ap pale a manman l la. L ap di, mis lan, m ap fè bagay la la, m ap gade piti a k ap di l avèk manman l la. Sa fè m kontan. Konprann? E ou wè manman menm nan trè, e yo toujou ap fight. Konprann? Mis lan toujou ap fight, y ap fè manje. So se konsa ke l ye. Se sister a, kòm mwen di ou, se te yon bagay ki reyèlman trè enpòtan menn, bagay caregiving nan. Konprann? Ou trè, ou trè bon. Poukisa ou pa tou ouvè yon nursing home menn? Since ke w genyen quality a. E kote m te sipoze ale, Frantz? Non, non, m konnen w prale. Men fò m poze w kesyon. Hein? Ouvè yon nursing home? Yeah. Bon, menm si w pa ouvè yon nursing home, men ou ka ouvè yon group home. Yeah. Yeah, yon sòt de group home. I'm thinking about that. Lè m prale, lè m al Delaware. Ouvè yon group home paske ou gentan gen tout skills yo. Konprann? Paske ou deal avèk elderly, ou konnen egzakteman what is required pou ou kapab ede moun yo. At one point, m te fè shared living. Esplike m sa shared living nan ye. Ok. Shared living nan se lè ou envite yon moun vin lakay ou. Li pa bezwen presizeman yon elderly. Tankou pa egzanp, moun nan gen dwa e li pa vle viv nan group home, ok? Epi kounye a la, yo chèche kòmsi yo fè moun nan vin lakay ou, epi ou gon chanm, ou moun nan rete lan chanm, se kòmsi moun nan viv lan fanmi ou, anfèt leta, men lan ka pa m nan se pa leta non, se agency ki te peye m. Ki peye w? Agency an, yeah. Li pran kòb la nan men leta, epi kounye a la, asirans actually, ki peye. So l peye w pou ba moun nan care. Ou fè manje pou li, ou fè manje pou moun nan? Yeah, sa pral depan de, sa pral depan de De aranjman? De aranjman, sa pral depan de e jan moun nan ye tou. Men ou oblije gen, ou oblije gen yon chanm? Ou oblije gen yon chanm. Èske ou fè chanm moun nan pou li? Sa pral depan de Aranjman. Aranjman. Si moun nan, gen de seri de moun ki endepandan. Ok. Gen moun ki gen dwa vini, moun nan al travay, ou jis bezwen prete yon siveyans. Tankou, dan youn nan kliyan ke m te genyen, Moun nan e dam sa ou te wè avèk li, Kim, ou sonje Kim? Li travay tou sa, men sa k fè l te vini rete avèk mwen, se paske li se yon moun li gen dwa kòmanse ap fè manje la, epi li bliye, li mete fou an, paske li te gen yon brain injury. Ok, ok, ok. So, li gen dwa limen fou an konsa, l ap fè manje, epi li al fè yon lòt bagay, epi sa gen dwa fè. Moun sa yo pa gen fanmi? Bon, yo gen fanmi, pafwa fanmi, bon, ou konnen isi, menm si w gen fanmi, e pa tout ka fanmi w ka al ka ret ka fanmi, tout moun endepandan, pa vre? So, dam sa se moun ki te nan senkantèn, èske w konprann? M kwè l t ap viv lan yon kominote. Ok. Epi li vin twouve kòmsi kominote an pa tèlman, li pa t vrèman alèz avèk li, li di, ok, m ta renmen al viv a yon fanmi. Ok. Men lè l vin lakay ou, kòmsi non sèlman moun nan, li, se kòmsi yon moun ki lwe yon chanm lakay ou. Ok. Men diferans, moun sa ou pote siveyans, se, e, moun sa ou ka mennen e vizit doktè, ou konprann sa m di w lan, e konsa tou, si w gen yon moun ki pa konn fè tout sa, kounye a la, se ou menm, e kòmsi m ta di w moun nan se nan nursing home li ye, tankou lòt kliyan ke m te genyen an, li te depann de mwen nèt, paske se mwen ki te fè kabann li. Men kòb la plis. Kòb la plis. Ok. Ya, gen moun, pa egzanp, li gen dwa vini 3, 4 mil dola le mwa. Yon lòt moun gen dwa vini 5 a 6 mil. Ok. Now, kesyon, èske ou dwe gen yon biznis? Non. Ou jis aplike, gen yon agency ki vini, yo fè background check, yo tcheke kay lan, paske fò gen yon chanm ki disponib, ou konprann sa m di w lan, epi yo tcheke kay lan, tout sa, tout bagay, epi apre sa yo, lè moun nan, lè yo jwenn yon kliyan pou ou, yo ba ou l. Ok. Ou konprann? Men lè w file income tax, you have to claim those income. Oh, this is another thing. Lè yo peye w, it's a stipend yo peye w, sa vle di ke w pa peye tax. Ou pa peye tax? So lè w file income tax, ou pa ka, e kòmsi ou pa ka report kòb lan ke w fè an. Oh, ok, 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 ok. Èske w konprann? Wow. Yeah. Sa vle di menm si w fè 20, 30, 40, 50 mil dola pou ane, w pa report li? Non. It came as a stipend? A stipend. Wow. Pwogram sa li tout kote? Yeah, tout kote. Nan nenpòt state? Men se Medicaid ki peye l. Medicaid ki peye l? Medicaid ki peye, yeah. Ki peye pou moun nan? Ki peye pou moun nan. Oh, ok. Ou konprann? So, wè, bon, m pa t konnen, guys, chaje pwogram deyò a. So, sa vle di ke w gen bèl skill la, so w kapab fè skill la vin tounen yon bagay ke demen ke w kapab viv. So, m konnen ke ou dwe ale la, so, thank you very much, sis. Ok. Konprann, m apresye le fèt ke ou pa t fè teti, ou vini byen ke ou te gentan pare pou te pran kabann ou. Yeah. Ou deside pou vin la. Ase, m pa t bezwen al nan chanje, m di non, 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 non. No makeup, nothing. Non, non, pa bon, yo kap gade kijan m parèt nan show menm nan, jan m ye a la, m nan salon lakay mwen yo la. E nati jan m fè show m yo. Live show m yo, m pa vle fè show yo, jan m t ap di Nico, m pa vle fè show pou m chita lan studio, senpleman lan New Jersey, epi gade sa k ap fèt, epi vin pale. M vle fè live show m yo pou mwen fè nou fè eksperyans fason ke m ap viv, men pandan ke m ap viv la tou, gen anpil bagay ki pase mwen, then mwen pran yo pou m bay kòm eksperyans. Paske jodi a la m te chita la, byen ke m gen yon doulè la k ap fatige mwen, epi m kouche la, epi lè blòdè a vin parèt la, ou konnen se ki white end. E youn nan bagay ke m vin reyalize, sa fè ke n kapab wè m plis souvan tou lan YouTube, lan TikTok, se akoz de frè m nan. E byen ke m sot bay sè m nan elòj, men fò m di ti frè m nan tou, mèsi anpil. Li pa konnen ki enpak ke l fè lefèt ke li lan vi m kounye a la. Li vin tounen yon sòt de ankourajman pou mwen, paske lontan, lè te mwen sèlman ki te konn ap fè show yo, pafwa mwen konn deside fè show a, e mwen ki pou set up kamera, e mwen ki pou set up limyè, epi se mwen ki pou fè research, apre sa se mwen ki pou vin devan biwo a, mete kamera mwen, epi pou m ap kanpe, pou m ap fè show. Pou kont mwen. Sa vle di ke l mande yon mental strength pou ou menm pou kapab reyèlman vin genyen sa ki rele ankourajman pou fè li. Pafwa m konn dekouraje. Si pa mande ke gen kèk bagay pèsonèl ki rive mwen, wè m down, sa vle di ke pa tout lè fwa mwen upbeat. Otomatikman, m gen dwa di chak lendi, epi ou gen dwa wè gen 4, 5 lendi pase, m pa menm parèt devan kamera pou m pale. Men lefèt ke ti frè m nan lan vi m kounye a la, tout kote m ye m avè m, tout kote m prale misye avè mwen, ma dèfwa k mwen di kounye a e misye k kameramann nan, e misye k ap swiv mwen avèk kamera. So yet, therefore, guys nou pral jwenn anpil good quality kout kamera. So, pandan ke m fè live show a la jodi a, aswè a la, demen m sipoze kouri desann, kite Lowell, Massachusetts pou m gentan rive New Jersey. E de New Jersey m gen pou m ale Pennsylvania. Le pourquoi, akoz ke m di n ke m gen yon dan k ap fatige m. E se jodi a m pale avèk yon zanmi mwen ki trè concern de le fait ke m gen dan fè mal la, se gen 2 semèn depi dan ap fè m mal. E ke m ap kouri ale al wè yon doktè a 4 è de laprèmidi Pennsylvania. So yet, a 7 è edmi di maten, m ap oblije leve la 8 è pou m gentan pran machin mwen, epi pou nou kouri desann, apre sa pou m ale. So, this is what happened, Nico. Live show ke m pral fè demen maten an, se yon live show wè ke pandan n nan machin nan, n ap filme, right? Men, m vle montre nou, guys, m vle montre nou, paske se yon machin Tesla ke m ap kondwi, m pral montre nou kòman automated drive la travay. Paske sa ke nou fè kòm eksperyans mwen a Nico, e Nico tèlman kontan, depi New Jersey, m mete machin nan sou automated drive, Nico, m barely touche volan. M just kage la, m ap bay bèl blag a Nico, senpleman fò je m ap gade sa pou kamera k ap gade nou an, pou l pa pa ban m bagay. Gen de fwa m kapab fè yon ti tcheke. Men machin nan kondwi pou kont li, li chanje liy lè lide l di l, pafwa li menm dezòd li fè. Gen de kout kre, kout gidon ke machin nan ban mwen, m di Nico, machin sa se yon dezòd wi. Hein? Li pa renmen rete dèyè machin, depi yon machin devan l ap mache, misye tire kò l, li rantre kò l, tèt chaje. Li soti nan exit, li rete anba limyè, li vire anba limyè san ke m pa touche volan, san ke m pa peze fren, san ke m pa bay gaz. E m panse ke se yon trè bèl eksperyans ke l ap ye pou mwen fè live la pou m montre nou eksperyans sa, paske m konnen ke nan kominote a pa nou tout ki kapab, ki pral gen yon Tesla. espesyalman tès la kounye a gen move rap, e pa tout moun ki kounye a ki pral achte tès la. Men lefèt ke m genyen l kounye a la, epi m gen automated drive an kapabilite a ladan li, epi m di Niko, a, monchè, se yon bèl opòtinite pou m fè show a, pou m montre moun yo. At least yon moun ap gade live mwen yo, menm lè ke w pa kondwi yon Tesla, men at least w ap gen yon ide kijan automated drive nan yon machin Tesla travay. E se avèk entansyon sa ke m fè show m yo. M fè show m yo pou m kapab edike nou. Now, lè m ap pale, mwen toujou ba nou referans, ban m retounen sou sa m t ap di nou an. So, demen m ap rive Pennsylvania. Rezon ki fè ke m pral Pennsylvania, se paske m pral wè yon dantis. Se yon referral ke l ye. E se jodi a lan pale avèk yon zanmi mwen, mwen vin konprann ke dantis yo se yon pakèt bann kouk ke yo ye deyò a. Konprann? Ou gen dwa al kay dantis la, ou gen dwa pa genyen sa ki rele cavity, yo di w gon cavity. Ou gen dwa pa menm bezwen, kòman dirèj, root canal, yo fè root canal pou ou. Spesifikman palan si yo konnen ke w gen bon asirans. So sa vle di ke nèg yo kreye aktivite pou ou. So, m gon zanmi mwen ki pase menm etap sa, epi di m Paulin, mwen gen yon, m gen yon doktè, misye trè sensè. Paske l te gen yon pitit fi li, li te ale kay plizyè doktè avè l, yo te di pitit fi a gen nenpòt 13 cavity lan bouch li, fè l depanse anpil kòb, epi to find out lè l al jwenn lòt doktè a, timoun nan pa menm gen yon cavity menm. Yo menm fè yon root canal sou bouch timoun nan ki te gen apeprè 9 an. So, li refere mwen avèk doktè sa a Pennsylvania. So, m gen yon show pou m fè pou sa, paske m pral wè doktè a, m pral gade kisa doktè a di mwen, epi avèk tout lòt doktè ke m pase yo, m gen yon show pou m fè pou sa, pou m kapab esplike nou. Menm lè ke nou gen asirans, nou gen bagay, se pa tout doktè pou nou rive lakay yo, epi pou nou rive nan sans sa. Konprann? Kounye a la, pandan m chita la, manman m vini nan kitchen nan la, l ap fè ble pou mwen. E m pral pran, m pral pran yon ti ble, paske miss lan renmen fè ble. E ke mwen pa lan yon location, mwen pa lan studio mwen, e ke environment lan pa kontwole, e se youn nan bagay ki gen lè w ap fè live, espesyalman lè environment lan pa kontwole. E si se kay ti sè m nan ke m ye la, lan Lowell, Massachusetts, m pa kapab reyèlman di moun yo pa pale nan kitchen yo, paske miss lan ensiste la, li konnen demen m ap pati, fò l fè yon bagay la pou mwen. E Niko? Fò m montre manman m ki kanpe a laj li a. Hein? Hein? Men sa m ap pale la. Hein? Men miss. Kisa w ap pale la? Ok, ok, ok. This is my love, manman cheri m nan. Wi, wi. Konprann? Ki fè ble pou mwen, right cheri? Miss la fè yon ble pou mwen la, e di ke miss lan leve la pou li fè yon ble. Fè yon ble la. Miss lan renmen fè ble anpil. Hein? Ok, ok. Miss la ap ban m de pou m ale tou. E pou sa m fè sa wi. M pap jwenn aswè a la tou? Oh, pou aswè pou ale? Oh, miss, pou Claude, bon Claude pa la. Oh, oh, Claude mèt pa la. Si Claude te vle bwè ble, Claude ta vini. M ap voye l pou li. Hein? M ap voye pou li. Neko, nou pap pase bout li, n ap travay avèk ble a. Oh, Claude ap fè sa. Hein? Miss, m renmen w anpil wi cheri a. Ni mwen tou wi cheri. Pitit gason. Pase Founèt pat janm konn pran baton, mwen ki te konn pran baton. Oh wi, oh, so te de brigan. Si m bat ou, ou tire, kraze, Founèt pa janm konn pran kou. E mwen sèlman ki te konn pran kou. Enben, Miss Chérie, kòm mwen di w, fanatik, this is the love of my life too. Ti madanm sa m renmen l anpil. I love that woman with everything. E lòt woman sa tou, ou konprann? Gen anpil men e dam wi m renmen. Li di se mwen ki pral okipe l. Aprè 7 an wi li fè l. Aprè 7 an? Wi. Aprè 7 an. Ou manke pa fè l wi miss lan. Li bat, mwen menm. Bat Dezire l non. Bat Bat Dezire m. Bat Dezire m. Depi ou fin fè pitit gason nan. M konnen m fini. Ou fini? Non, non. Ou ansent. Epi ou ansent? E fò w fè yon biblo. Eh, yon biblo. Eh, bèl biblo, bèl biblo, bèl biblo, bèl biblo. Bèl biblo. Sis, voye m monte. Monchè, ban m al ba lepè a lòd pa l la. Ou konprann? Swiv mwen nan lepè a. Rabi cheri, m ap vin sou ou la. Men vin ba w yon ti love la. E papa m ki la. Kote miss lan? E miss lan deja, m fin pale avèk miss lan. Ban m fon, ban m, non men kite sa la. E papi ki la, mwen avèk papi. Ok. Konprann? Papi, nou t ap pale moun yo kòman ke fò w fèmen pòt la pou bri a. Yeah, fò w fèmen. Ok. Papi. Ok. M te chita la, m t ap fè show a la. E live nou ye la nan TikTok avèk family yo. So, m ap montre moun yo kòman ke Founèt, Founèt pran sann li. E pa menm sann menm. Tout sakrifis ke pitit fi m fè pou ou. E m di konsa ke papi, men menm mwen di konsa ke m ta renmen lè m rive nan laj ou m ta gen pitit fi m nan fè sakrifis sa ke Founèt fè pou nou an. So, kounye a se bèl opòtinite pou w di tout sa k lan kè w de pitit fi w. Bon, de tout fason, o sijè de sa Rejin fè pou mwen, byen okontrè, lè m te fè l la, se apre 7 an. 7 an. Yes. Enben bon, oke. Paske m pa t atann a sa. M wè se yon pitit fi ke m genyen, m di, ben bon, Dieu soit loué ke li ban m yon pitit fi. Ebyen, kòm tout lèzot, m jere yo. Oke. Oke. M fè tout sa pou m fè, epi m fè l travèse bò isi. Epi ofiyamezi ke nou la, e n ap kominike. Ok. Men chans pou mwen, lan fè va et vient de travay mwen abò isi, kote chak ane, m gon 2 semèn e break, apre la m vini, m wè. Men alafen, an fen de kont, avèk nou menm, e de nou menm, te gen posiblite pou nou te kapab fè rezidans mwen. Epi, bon, mwen avèk madanm nan, epi nou planifye. Men pandan tan la, se sou Koto ke l te ye, paske lè m te voye l la, se sou Koto avèk Claude ke m te voye l. E nou te byen akeyi l. Ebyen, fwi a pa pèdi. Paske sa m rekonpanse, se pa tout nès ki ta fè l pou mwen. Si m la pou le moman, se gras a li menm. Sensèman, san ipokrizi. Paske se yon enfatigab ke l ye pou nou. Voilà. Yeah, tout randevou, tout bagay se li menm. Tout bagay se li menm. De ka son nès, se ke dosye, se nan men ke li ye. Nou menm, nou pa konn anyen de mwen menm avèk mis sa. Se nan men tout bagay ye. E li pa janm konplent, li pa janm fè okenn siy de detrès. Mwen, li toujou rann nou sèvis. Li toujou akonpaye nou. Monchè, se yon enfatigab. E m pa de kote pa mwen. M pa ka, otreman, m pa ka anyen ankò m ta ka fè paske Granmèt la, daprè sa m ap soufri la, e nou pa konn kilè m ap deplase, men sèl sa m ta ka fè pou le moman, se priye m ap priye pou li, pou Granmèt la k ap oryante l pou demen, si Dye ve, pou k ap yon bon kontinite. Se sa m ta ka di ankò, e li poko fin travay, e l ap toujou kontinye travay san konplent. Ok. Yes, yes. Yeah. Epi avèk nou menm tou ki dèyè, k ap ba l backup, de fason pou ka sipòte, paske e a li menm sèl, e vrèman pou sa, e depans ki vini, li menm sèl pa ta kapab. Yeah, non, bon, se, ou te fè travay la, ou te mete sa nan nou menm. Wi, wi, jisteman. Ou fè nou aji as yon family, len ede lòt, pa gen egoyis. C'est exact, c'est exact. Donk, nou viv kon corporation. Definitivman, se ke m pa t byen, m pa t mal aji, epi m te desèvi avè nou. Non, ou fè travay ou. M kapab di se youn nan pi bon papa. Si m te pral bay yon kado la, se pi bon papa of the year. Se yon papa konsa ke w ye. Yes, y konpri madanm nan tou. Yeah. Paske nou, papa, manman of the year, paske nou fè travay nou, guys. Nou pa janm diskite, youn pa janm di fout a lòt, ou konprann? Paske nou toujou antann nou, e jiska prezan. Alò la, se yon blessing Granmèt la fè pou nou. Enben bon, an de tout fason ke Regina ap toujou kapab kontinye rann nou sèvis ke l a fè. Yeah, mwen apresye sa, se poutèt rezon sa nan show a, mwen fè yon elòj pou sè m nan, pou mwen di l mèsi, a viv vwa ke pou moun k ap gade mwen lan TikTok, pou m fè yo konnen ke lan live mwen yo, se live pèsonèl mwen, vi mwen, ke m ap mete live e ke m ap ba yo, montre yo egzakteman men kòman fanmi viv. E aktyèlman la, m chita avèk papi m la ki gen apeprè 87 an, men menm ki la k chita bò kote papi m la k pral gen 59 an, se kankou de jèn ti gason k chita la. Ou konprann, papi? Wi, n ap fè efò. Ou konprann? Ou konnen mwen renmen w anpil, papi. N ap fè efò. M konn sa, m santi sa. Yeah, mwen konn sa, e m santi sa. Non, se pa just m di w renmen w, non, m pwouve w ke m renmen w tou, papi. Wi, definitivman, se sa m ap di w. Ou menm sansib pou nou. Ou konnen ke m sansib pou ou, mwen la pou ou, kèlkeswa sa l te ye a. Ou konnen ke m la pou ou. Konprann? Paske m p ap janm kapab rekonpanse w pou sa ke w fè pou mwen. Bon, de tout fason, devwa m akonpli devan Granmèt la. On a accompli devoir, men epi mwen reyisi tou. Reyisi. M pa t bezwen fòtin pou m te reyisi fè sa m fè a. Non, ou gen fòtin, papi. Ou fè 5 pitit la, ou gen 5 pitit la mete sou tè a la. Konprann? e ke ou ba nou tout sipò, ou ba nou tout bagay avèk lè mèg mwayen ke w te gen nan men w ann Ayiti, nou, m sonje, m t ap esplike sa, jan nou rantre lan kay la, lan Kafou, a yon sèl pyès, epi pou nou bati bagay sa yo, epi nou youn pa soti vòlè, nou youn pa soti nan prizon, non, papi, sa vle di sa, se milyonè w ye, ou plis mal ke yon milyonè. Yeah, paske te gen lajan, vrèman. Yeah, ou te ka gen lajan la epi w pèdi. E ou te menm jwenn opòtinite pou te pati depi lontan, ou refize pati. Wi, wi. E ou di ke w ap leve ti gason, ou pa vle vin bò isi. Ou vle pou ban nou edikasyon nou. Paske m pa t vle kite la, nan men manman nou. Yeah, nan men manman nou. E sitou m te dezòd. Yeah, egzakteman. Sitou se te youn nan chanpyon dezòd yo. Yeah. Bon, de tout fason ke nou kontan, sètadi ke menm si m ale san okenn regrè, Ok. Mè alò, m fè travay pè de fanmi mwen. Ok, ok, ok. Avèk, nou menm antann nou avèk madanm nan. O pwen de vi nou, youn pa janm, nou toujou antann nou kòrèkteman. Alò la, se youn nan rezon ki fè. E ni, m vin gen yon lòt pitit gason, konbyen m gen an tou la? Ah, an tou ou gen 5 wi la. Ah, 5. Yeah, 5, 5, 5. Se poutèt sa. Ou gen menm Claude, Harold, Nico, e Albert Founèt. Yes, yes. Yeah. 5 poulen. 5 poulen. Bon, se nou la, kounye a la, k ap fè la relèv. E kòm mwen di w, papi, nou p ap fè w wont. E nou la, n ap mete tèt nou ansanm, n ap bati anpayè a pou nou make sure ke nou menm Poulen yo, nou viv as yon role model pou rès Ayisyen k ap vini bò isit yo. E se poutèt rezon sa, nan show m nan, m ap esplike moun yo kòman pou yo viv. And then, kòm mwen di w, men kòman w santi w menm, papi? An sante, sante wise. Bon, pou sante a mitije an jeneral, pa rapò a medikaman ke m pran, e jou yo mitije an se sans ke demen si Dye vle mwen nan leve m pa pi mal, kan leve m pa bon, kan leve m ka vètij, men sa fè pati de medikaman yo tou. Ok. Mwen, m santi sa. E pou nouriti a, bon, e lè sa Ah, mwen, mi san byen te kò. Definitivman, yeah. Ah, ou lucky, wi, papi. Son, yeah, at least. Ou lucky. Yeah, mi san pa lage moun may. Mi san pa lage moun may, ou konprann? Yeah, that's true. M te yon bon potaj la, bagay serye. E je di konsa, papa, monchè, m di, fò m vin pi souvan. E fò m vin pi souvan, e pou m pran ti bagay lan sa w ap pran yo la. Mi san pa lage moun may. Bon potaj serye, mi san ba ou. Yes. Yeah. Men mwen byen kontan m wè w a laj ou la, epi maladi ou pase a bay kè a, ou gen pacemaker a sou ou, tout bagay sa yo. E m still la, epi mantalman palan, m wè w still la toujou. Memwa w la, tout bagay la. Non, men memwa kòmanse ale. Menm si l ale, men pa ale menm jan avèk tout moun ki gen Alzheimer, bagay sa yo. M bliye avèk fasilite, epi sa m ta ka di w, bon, de tout fason, n ap jere. N ap jere maladi a. Ki vini yon fason diferan. Yè swa m te fè w pa pase yon bòn nwit. Yeah, w pa pase yon bòn nwit. Ou te di m sa yè. Avèk yon pikotman. Ki t ap fatige mwen, men bon, li pase o kouran jounen an, epi, e nou la. Ok. Epi m jere tèt mwen tou, pran medikaman yo a lè. Ok. Sa se youn ki ladan yo. Epi n ap kenbe. Ebyen nou la, kòm mwen di w, m ap fè tout efò m papi pou m vini as much ke m kapab vini la. Wi, jisteman. Konprann? Se di chak tan m gen yon break la, m ap pran wout la la pou m vini, menm si ke chak 2 semèn, chak mwa, m ap make sure m vini jiskaske ou vini Delaware. Mete yon fwa pa mwa, mete yon fwa pa mwa paske. Yeah, yon fwa pa mwa, yeah. Distans la pa pre youn, anfen, nou gen lòt preyokipasyon. Nou gen lòt preyokipasyon. But, yeah, yon chak fwa mwa, that's true. But m ap fè mwayen pou m vini la, pou m vini. Men lè w Delaware, w ap pran m chak semèn. Mwen espere sa. Yeah, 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 chak semèn lè w vin Delaware. E de tout fason, m ap priye pou Niko tou, ou konprann, li gen ti jan enkredil, de fason pou li ekate zanmi, ou konprann, paske li vin jwenn yo, li pa konnen ke ki sa k ap, ki sa y ap regle, alò la, il fò nou kenbe sitou kounye a avèk konjonkti a k frajil. Frajil, yeah. Alò, paske m pa ta renmen anyen rive misye, paske sa se anpil pou li, paske se dènye pitit gason. Yeah, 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 m konnen w sansib pou misye anpil. Ah wi, avèk rezon, avèk rezon. Se ke lè m pale, fò l tande, ou konprann. Fò l tande, se pou byen. E pou byen w ap pale, yeah. Demen, si Dye ve. Bon, se sa misye konprann. Nicolas gen 30 an kounye a la. Pou l gen yon papa k ap worry pou li that much, man, sa fè plezi. Sa fè plezi pou w gen yon moun la ki reyèlman sansib pou ou. Se gran m pa gen ankò pou ou, men alò nou menm tou, nou konnen ou menm, se w enfatigab, ke sa l bezwen, se ou pou l adrese. Mwen, se ou k backup li avèk lòt, alò la. Men n ap kenbe. Bon, nou la. Anyway, papi, Se te yon ti follow up m te fè la, mwen vini nwi w nan ti gade afè w la. Non, pa gen pwoblèm. Konprann? Paske vizyon pa pou de tan, se pou kanpe. Yeah, ou fè yon kanpe. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Paske chak fwa ke m gon ti okazyon pou m mete w sou kamera, pou m wè w, tout sa yo vin tounen rekòd pou mwen tou. Paske ou pa konnen tout bagay sa yo se memori ke m ap bati. Demen, pou pitit, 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 pitit mwen, menm lè w ale, pou yo kapab wè w. Konprann? Yes, pou pitit pitit k ap vini, ou konprann? Enben, alright, so Nico, se konsa bagay yo ye. Ah, men ban m tou fini l la, m ap fèmen l la, mèt fon chita la, m ka fini li. Ebyen, jan m eksplike nou an, guys, se te yon sòt de live ke m t ap fè avèk paran mwen nan Lowell, Massachusetts. Se te yon plezi, bye bye, see you tomorrow.